Hey guys, sa k ap fèt? So se Maestro Kerwill, si w bliye non m rele menm ka. Si se premye videyo m ou pral gade pou ane 2023, deja m ap swete w bòn ane, sante, pwosperite, epi lonjevite, siksè nan tout sa ke n ap antreprann, epi que la chance soit de votre côté. Videyo sa, mwen fè li nan optik pou m kapab pote yon ti klarifikasyon pou kèk fanatik ki te reyaji pa rapò avèk yon entèvansyon ke m te fè sou chanèl Haitian Star Magazine nan. Mwen di mèsi avèk Charly ki te ban m opòtinite pou mwen te reyaji sou 2 lane tikè a pa rapò avèk aktè YouTube ke yo te mansyone nan flyer ke yo te poste a. E m panse entèvansyon an disponib sou chanèl Charly an, nou ka al gade l, Haitian Star Magazine, e n ap wè kijan m te reyaji. Wi, san ke nou pa pèdi tan, m ta renmen videyo sa, majorite e paj yo poste l. Moun ki konn abitye poste, medya, lòt moun ki vle poste l, paske m ap bay otorizasyon pou moun ki pou poste l, epi pou lòt moun ka aprann de sa ke m pral di a. Avan tou, m ap di nou ke pou 2023, nou gen yon pakèt pwojè nan sousi pou nou kapab ede sinema avanse pou l al pi lwen. E m panse nou gentan fè konesans avèk ECH, ki se Évolution du Cinéma Haïtien, ki pral prezante fim ki rele Zòn Nwa ke n ap soti an avril 2023. M panse evolisyon l pa ka fèt avèk de bagay ou te konn tande an 2022. So, gen bagay ou sipoze tande kounye a. Menm lè li p ap fè w plezi, men m panse nou sipoze aksepte yo. Fanatik ki te fache pa rapò avèk egzanp ke m te pran antre Fedna epi Jenny an, so m twouve ke se de moun ki vrèman pa konprann sinema. Ki egzanp li te ye? Mwen te di, si ke gon wòl, yo ta met yon wòl bandi pou m ta chwazi antre Jenny avèk Fedna, kiyès k ap jwe l pi byen? M te di se Jenny m t ap pran. Gen anpil moun ki te fache, ki di se yon pwoblèm m gen avèk Fedna, etsetera. Men, m pral di nou yon bagay, e m pa konn si nou konn sa yo rele ekspresyon fasyal inivèsèl, ki regwoupe 7 tip de emosyon. Pa egzanp, ou ka pran lajwa, latristès, ou ka pran lapè, lakolè, ou ka pran le mepri, le degou. M pa konn si m di tout. Pa egzanp, tout sa yo, yo jwe lè w ap chwazi yon moun pou jwe yon wòl. Ou pa ka annik rete konsa, ou di ok, entèl, entèl. Fò w gade ekspresyon vizaj moun nan. Ekspresyon fasyal inivèsèl moun nan, èske ou jwenn sa lakay li? Pa egzanp, si m ap pran yon wòl, m ta di yon moun k ap jwe yon wòl inosan, yo ta met Jenny Fedna. M ap pran Fedna, paske Fedna, nan vizaj li, ou wè se yon moun ki inosan. M panse anpil nan nou k ap kritike, anpil nan nou k ap voye monte, nou pa vrèman metrize sa yo rele ekspresyon fasyal inivèsèl yo. Nou just gade, paske nou se fanatik yon moun, nou gentan di, tout bagay sa yo fò nou chanje yo. Ok, m panse an 2023, sinema pa ka evolye si n ap jwe an ti zanmi. E nou pa ka tout tan n ap vote pou nou chwazi yon moun ki meyè pa rapò avèk yon lòt. Ann gade sou travay yo. Se tout sa yo m panse ECH ap goumen pou yo, pou nou kapab evolye sinema. Paske nou pa ka chita tout tan nan vòt. Pafwa gen moun ki gen talan, fòk nou aksepte yo bon nan yon bagay. Se pa paske m di Fedna pa ka jwe yon wòl bandi, e pa sa m te di. Li ka toujou jwe l, men gon lòt moun ki ka jwe l pi byen pase l. Se yonn nan pwoblèm Ayiti gen nan moman an. Moun nan mèt gen 90 an, nou kite l nan bwat leta. Tandiske gen ti jèn ki etidye menm bagay avèk moun ki gen 90 an, nou pa vle ba l chans li. Nou toujou ap di ok, ann prime tèl moun, tèl moun, men fòk nou bay lòt yo chans. Ou konprann? Fòk nou ba yo chans. E lòt bagay ankò m vle fè nou konnen, n ap goumen pou sinema avanse. M pa kwè nou sipoze tout tan nou gade nan je tou. Yon lòt kote m ap dakò avè nou, nou pa ka sèlman gade nan je pou n di, entèl ka jwe tèl wòl wi. Ann ta di n ap fè yon fim. Nou ta di n ap pran, m chwazi Fedna avèk Jenny, e pou yo jwe yon wòl. Yon fim serye wi. Y ap mande pou yo pase casting. Kounye a nou pral di, oh, kòman pou yo mande pou yo pase casting, yo deja sipèsta. Non, pa se sa. Nan nenpòt fim serye k ap fèt lan, yo pa sèlman gade sou vizaj moun nan. Yo fè w jwe pou dekwoche yon wòl. Ou batay pou dekwoche wòl la. Men kounye a nan sinema pa nou an, lè yo di, si m ta rele Fedna vin pase yon casting, oubyen Jenny Queen, oubyen m pa konnen Milova, oubyen nenpòt moun nan, pou vin pase yon casting, l ap twouve se yon mank de respè ke l ye. pou l ta vin pase casting, paske m gentan konn nivo l. Poutan manti. E m te gen dwa chwazi di entèl ka jwe tèl wòl. Epi lè w pase casting oubyen w pase odisyon, ou wè entèl bat entèl, moun ou te kwè nan li an, ou di shit sa m te panse e pa vre non menn. Poutèt sa m ap envite nou gade yon ti videyo de Jimmy Jean Louis, ok, ki rive Hollywood e k ap make kòmsi jenerasyon pa nou an. Anpil moun fyè de li. Lè pou l dekwoche yon wòl, kijan l dekwoche l? Ann gad ti videyo sa. À Hollywood, rien n'est facile. Les acteurs doivent se battre pour chaque rôle. Jimmy Jean-Louis a dû batailler pour y faire son trou. Pou chak wòl ke m jwe, an jeneral, gen yon batay ki fèt pou m jwenn wòl sa yo. Yo pa janm ba w wòl konsa. Byen sûr ke m rive a yon sèten nivo ke de tanzantan yo kapab ban m wòl lan, men pandan les 15 premières années de carrière mwen, se te anpil batay. Ou rive nan yon room kote ke kapab gen nenpòt 15, 20 lòt nèg ki vle menm wòl lan, alò ke ou konn tout chak nèg sa yo, paske chak nèg ke ou konn wè nan televizyon, ke chak nèg sa yo kapab fè wòl ke m ap eseye jwenn nan. Jiska prezan, pou ke m jwenn yon bon wòl, fò m pase yon odisyon, e anfas mwen kapab gen lòt moun ki trè trè koni, tèl ke les Djimon Hounsou, Adewale ou Idris Elba. Donk fò w kapab mete w a yon sèten nivo ke ou bay yon bagay ki tèlman spesyal ki fè ke moun yo chwazi w olye ke yo chwazi youn nan nèg sa yo. M panse apre tout sa nou fin tande ke yon aktè konsa ki make jenerasyon pa nou an, yon aktè ki fè anpil pou sinema ayisyen an, ki mete l nan yon nivo ki ekstraòdinè. M panse anpil nan nou k ap goumen jounen jodi an pou n ta rive nan nivo Jimmy Jean Louis, pou n ta rive jwe Hollywood. M panse tou, fòk nou ka kòmanse chanje mindset nou. Dèfwa, lè yo ba w yon verite, se pa, e pa deranje pou l deranje w, men se pou w di kèt, ann aksepte challenge la. Se pa paske ou se yon atis, ou gen anpil moun k ap swiv ou, ou pa pase casting, non. Verite yo la guys, fòk nou aksepte yo. E m swete ti videyo sa a li te aprann ou e gen yon pakèt bagay ou pral chanje kounya. Si yo mande w ou se yon atis, ou gen non deja ou yo mande w pou w pase yon casting, se pa desann yo desann ou. Se yon challenge li ye. E m panse si jounen jodi a nou pa vle aksepte ke nou dwe respekte règ sinema, nou dwe aksepte challenge yo. Lè nou rive Hollywood, l ap vrèman difisil pou nou paske si yo ta mete w anfas Jean Claude Van Damme, w ap pral minimize tèt ou, w ap di ke Jean Claude Van Damme m pa ka bat li. Poutan, se paske w pa t janm aksepte lè yo mete w anfas yon moun ki deja gen popilarite nan domèn w ap evolye jounen jodi an ki koz ou panse ke lè yo mete w anfas yon lòt moun ki gen non, ou panse w pa ka bat li. So challenge yo, yo la fòk nou leve yo depi kounya. Se te Maestro Kerry. Si w bliye non m, rele m MK. Ayy!